Non m se Evens Paul, byenveni sou Haïtien Uni. Nan videyo sa m pral montre nou kijan nou kapab verifye pou bono 120 000 lan nan yon lòt fason, epi tou n ap kapab tou verifye èske nou kapab patisipe pou bono ki rele Canasta Familiar ki se sèlman 20 000 peso le mwa. Donk an nou gade sa. E se yon bono, bono Canasta Familiar, se yon bono ki la, paske tout bagay monte, tout bagay chè, ebyen, Canasta Familiar sa, yo sipoze ba ou 20 000 pesos sa chak mwa pou kapab konplete sa yo rele Canasta Familiar. Donk, pou fè sa, w ap vini sou link sa, e m ap kite link lan anba videyo a. Men link lan. Sa se link lan. N ap toujou jwenn li se Bono de Invierno. Menm jan, donk, w ap vini la, w klike sou li, men n ap wè la, li ban nou diferan, ok? Bono an rele Bono de Invierno Chile Apoya punto CL. Bono de Invierno, n ap ekri Bono Invierno Chile Apoya punto CL. Donk, n ap wè paj lan, la li vrèman diferan. Kisa ke w ap fè la? Lè w ap vini la, kote ki di postular, w ap klike la konsa. Ok, la se kòman w pral postile. Donk, pa egzanp, m ap vini la, m pral gade kont mwen an pou m wè. Ok, la, m ap vini, mwen mete dat de nesans mwen. M ap mete ane ke mwen fèt lan. M ap mete mwa ke m fèt lan, apre sa m pral mete ane ke mwen fèt lan. Donk, apre sa, w ap vini kote ki di consultar la. W ap klike sou li konsa. Ok, la n ap wè kisa yo di m la. Yo apèn di m la, usted es beneficiario Bono Chile Apoya de Invierno, recibirá 120 000 pesos. 120 000 pesos por carga familiar acreditada el 31 del 12 2021. Ok, se la nou pral gade èske nou kapab jwenn bono sa. Pou moun ki gen carga familiar ki akredite avan ou 31, avan 31 12e mwa 2021, oubyen apre, ebyen la, n ap kapab patisipe. Alò, nou pa di apre, nou di avan. Ok, avan 31 12e mwa 2021. Ki vle di la, si w fè pati moun sa yo ki te gentan gen carga akredite, ebyen la ou kapab jwenn patisipasyon. Donk, n ap wè la yo di su pago será depositado en su cuenta bancaria, por lo que no requiere realizar ningún trámite adicional. Ok. La yo di, en caso de no recibir el depósito en la fecha señalada, favor llamar al 101, opción 0. E sa mwen te montre l deja, pou nou kapab rele nan 101 opsyon 0. La yo di, si considera que el monto pagado no contempla todo su cargo, sus cargas, excuse, familiares, usted deberá ingresar un reclamo en este sitio por cada carga faltante. Ki vle di la, ou menm ki genyen 2 timoun, 3 timoun sou rejis ou, ou wè ou pa jwenn lajan sa a, ou dwe fè yon reklam. Pa egzanp, mwen sonje gen moun ki rele m, yo di m, yo jwenn, yo gen 2 timoun, 3 timoun sou rejis sosyal yo, yo sèlman jwenn lajan pou youn. Gen moun tou ki jwenn pou 2, e lòt yo, yo pa jwenn pou yo. Donk, si ou te gen timoun sa sou rejis ou nan dat sa n ap gade la, 31 12e mwa 2021 oubyen avan, ebyen la ou prè pou fè reklamasyon an. Kijan w kapab fè reklamasyon sa? Donk, pou fè reklamasyon an, si w bezwen wè detaye pa egzanp, w ap vini la. Donk, pou fè reklamasyon, w ap vini la konsa, w ap klike la. Reclamo. Ok. La, w ap wè yo di a partir del 22 del 8 2022, una vez publicada la segunda nómina, se habilitará la opción para ingresar reclamo por el bono Chile Apoya invierno, del mes de agosto 2022 y usted podrá ingresar el respectivo reclamo si así lo desea. Ok, ki vle di la, si ou soufri sa nan sa m sot di la, e ou gen 3 timoun, ou jwenn bono pou 2, ou gen 2, ou jwenn bono pou youn, ebyen, apati de 22 out, w ap jwenn paj sa a, li pral abilite pou kapab fè yon reklamasyon. Donk, nou p ap fè videyo an twò long, e ban m wè si m retounen dèyè, ok. Si m retounen dèyè, pa egzanp, lè w rive nan pati sa a, si w bezwen plis detay, w ap vini la kote ki di ver detalle, ok. La n ap wè, ki vle di la, yo di m, mwen benefisye pou bono sa a, ok. N ap wè la, e non timoun nan, pa egzanp, l ap parèt nan pati anba a, w ap wè la, pou konbyen timoun ou benefisye, ok. Si w benefisye pou 2 ou 3 timoun, fòk ou wè non yo parèt la avèk dat de nesans yo. Ok, si w bezwen enprime dokiman sa a tou, w ap ni fè klik la. Si w bezwen retounen dèyè, w ap fè klik konsa. Donk, w ap retounen. E si n ta bezwen wè, e mwen mete l tou an kreyòl pou moun ki pa konprann espanyòl yo, ebyen, mwen pral fè sa touswit, m ap mete l an kreyòl. Mete l an kreyòl pou moun ki pa konprann espanyòl yo. M ap vini la, m ap klike sou espanyòl. M ap vini la sou de ti pwen sa yo, m ap klike sou otro idioma, m ap vini la epi m pral chèche kote ki di Ayiti. La, n ap wè haitiano, n ap wè li di haitiano. Egzanp, men la, haitiano, sa, n ap klike sou li konsa. Lè n klike sou haitiano, ap vin la, n ap di traducir. Ok, la, n ap kapab wè tout an kreyòl. Pou moun ki pa konprann espanyòl yo, ebyen la mwen mete l an kreyòl pou nou, kote n ap kapab li l. Menm jan m te ale talè a, m te vini nan reklamasyon. N ap wè la, kilè nou kapab fè reklamasyon. E n ap wè la, mwen, ingresar reclamo. Ok, n ap wè la, paj la pa an espanyòl. La, m ap mete l tou an kreyòl. La, n ap wè, la li an kreyòl, n ap kapab li l pou nou wè pati sa kote pou nou fè reklamasyon. Ok. Ok, la n ap kapab li l, Bono Chile a de apoyo invierno, reklamasyon, men la. Donk, n ap kapab fè reklamasyon apati de 22 out. La yo di konsilte yon lòt RUN, ki vle di la, si w gen yon lòt moun ou vle konsilte pou li, w ap nik fè klik la pou konsilte pou moun sa. Donk, m ap vini la, m ap retounen back. E konsa. Donk, men la, Chile apoya invierno, epi m ap mete l an kreyòl ankò. Ok, la nou wè li an kreyòl, nou kapab li l, epi pou nou chèche konprann li. Pa bliye non m se Evens Paul, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.